ap touse sou mwen. Yon maladi tou deyan devè m w ap touse. Ki maladi sa w ap pale m de li a? Kowonaviris andeyan men. Ki afè de kowona? Ou pa wè se politik k ap fèt? Men kach nen an frè. Sa m fè avèk kach nen sa? Oh. Gade yon frekan. M pa travay avè w frè m. Ou pa travay ansanm avè m la, li ap fini pou mwen. Depi w pa vle met kach nen an, mwen m p ap travay avè w. M di w konsa ke m pa bezwen l, pa fòse m. Men kach nen an frè m. Se djòb m bezwen, se kòb m bezwen. Ok, men atis la, atis la, silvouplè, vin ede m a misye. Sa k pase la mesye? Sa k pase? On diskisyon n ap fè pou nou sou kowonaviris la, misye pa vle met kach nen, l ap touse nan figi moun. Ki bagay kowonaviris egziste sa? Ou pa wè se politik epi tou se pa chante ou konn chante, al pran mikwo non monchè. Ah mesye. Ah mesye, bon fò n aplike metòd yo mesye. Ki metòd sa w ap pale la? Fò n aplike l mesye. M pa konnen metòd la w di a non. Mesye èske n ap tande m? N ap tande w. N ap tande w. Nou si ke n ap tande m? M vle pote yon mesaj. Lasosyete kòman nou ye? Yon mesaj mwen vle pase pou tout pèp ayisyen k ap viv nan lemond antye. Yon maladi k ap ravaje nan tout peyi nan lemond antye. Chak jou chif yo ap ogmante, bagay yo vin pi angrave. Sèl bagay m ap mande, aplike metòd yo. Mwen konnen n ap tante tout otorite yo. Souple ede m chante, swete, swete n aplike. Pa bliye lave men ak dlo avèk savon. Swete, swete n aplike. Pa bliye lave men ak dlo. Tande, gen moun ki pran l pou yon jwèt. Demen ou kapab regrèt. Ann pa pote neglijans, demen pou n pa nan soufrans. Ann evite mete men nan bouch pou kowona pa rive sou nou. Ann sispann fwote je nou, se konsa la va bon pou nou. Pa bliye n se yon pèp. Nou pa gen leta k ap panse pou nou. Maladi sa fè nou krent. Se sèl Bondye ki ka sove nou. Sipre chante, swete, swete n aplike. Pa bliye lave men ak dlo avèk savon. Swete, swete n aplike. Pa bliye lave men ak dlo. Sipre! Stop! Kowona! Poze w tande!